vrèman bèl wi, Elizabeth la bèl anpil wi. Li bèl anpil anpil wi. E si, m gen gou tou Elizabeth, m gen gou, m gen gou. Wi, m resi wè w ap fè m yon ti sipriz. M vrèman kontan. Ou konn jodi a e 14 fevriye li ye? M te sere sipriz la pou ou. E sa, kòman? M renmen madanm ou anpil anpil. Se sa. Sa fè lontan m ap chache yon bon ti espas pou m vin enjoy mwen wi. Ou twouve? Monchè, la se la casa d'esto, bar resto. Se la m toujou vin enjoy mwen wi. Wi, m wè sa. Mwen jodi a m te di jodi fèt Sen Valanten sa, se pou m fè w sipriz sa la. Wi, bèl ti bagay, byen klere. Monchè cheri ou vrèman bèl jodi a wi. Mèsi. Se fèt l ap fè w bèl konsa. Mezanmi gad jan madanm mwen bèl mesye. Gade fèt la jis lòt bò a mesye. Se sa, se sa. Se vre n pa gen lajan men n ap rele sou kò a wi. N ap rele sou kò a. Sa l vin bay la chokola. Gen moun ki ka rele sou kò yo tou wi. M wè l kraze sa. Gen fè se tankou Ti Mari ta byen renmen rele sou kò l tou. M konnen ou menm a Ti Mari pa janm ka alèz. Ebyen lè a ap mache wi cheri, ann fè sa n ap fè a non. Mwen di ann fè sa n ap fè a, gon bagay m ap fè Elizabeth, gon bagay m ap fè. Oh! Bon m wè w mennen m nan yon bar, m panse yon sipriz ou vin fè m. Ebyen mennen w mennen m vin chita vin gade, ou mennen m vin vizite. Se sa, se pa sipriz la m gentan fè w la? Yon bèl kote m mennen w konsa, ou ta sipoze gentan peye la wi. Ou ta sipoze peye. Kòman? Oh! M pa konprann. Ou pa konnen jodi a e 14 fevriye, jou pou bay mennaj ou chokola, flè, nounous, ou pa konn sa, e jou pou fè mennaj ou plezi? Monchè Elizabeth, lapli a pa tonbe, ti pye bwa yo pa bay fwi ankò, pa gen flè, si te gen flè m ta pote yon flè pou ou, pa gen flè. Ebyen si w pa jwenn flè ou te ka ban m yon ti nounous oubyen w ban mwen chokola. Kòm m wè sa sanble yon ti nounous, w ap pran sa? W ap pran sa? Kòman? Pale, ou serye? Chokola w bezwen, Elizabeth? Chokola w bezwen? Chokola w bezwen? Se pa chokola w bezwen? Wi, chokola. Tann mwen la, tann mwen la, Elizabeth, tann mwen la, tann mwen la, tann mwen la. Mon Dieu! Gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Kòman? Sa m wè la? E pou sa ou mennen m la? Men ou konn vre wi. Serye lap pote. M pa kwè. M pa kwè sa e sipriz non sa. Talè w pral konnen, talè w pral konnen. M pral pouse yon bèl gwo bout pinen dèyè w la. Mawozo. E chokola sa yo konn wè yo bay mennaj yo? E sa yo konn wè? Talè w ap konnen, talè w ap konnen, talè w ap konnen. Kote m pran la? Kote m pran la Jezi? Ti Mari gen rezon l avè w. Ti Mari gen rezon l avè w. Oh pou fè Elizabeth, men chokola, men chokola, men chokola. Oh! Pran men, Elizabeth, pran men, pran men. Si w vle manje l, w a manje l. Si w vle manje l. Oh! Hey! Oh Bondye, kot Ti Mari ap soti? Kot Ti Mari ap soti pou l wè istwa sa a? Talè si w pa vle manje l la, m ap manje pa w la tou. M ap manje pa w la tou. Kòman? Gad pou sa bèk Alix fè m vini la. Chokola a gou wi. E chokola sa yo konn wè yo bay mennaj yo? Kòman w fè mawozo konsa nèg nan mòd? Kòman? E sa pou manje pita? A klè! Men sa m t ap di a. Men sa m t ap di. Ti mari cheri, genlè e Bondye k voye w. Mari m fè m sipriz. Sa sa ye la? Mari m fè m sipriz. Chokola. Non, vire pwa nwa wi, mwen bay chokola nou mwen menm. Kòman? Lè m di w nèg sa, lè m di w nèg sa pa eklere, ou wè nan ki nivo l pa eklere. Sa sa ye la? Sa pou kiyès sa? Pou mwen. Gade gade yon pire pwa nwa. Epi tou l ap bwè l nan figi moun la wi. E ou menm lè pe avè m ap pale, jodi a e 14 fevriye li ye, men l ap fè valiz mwen tonbe. Elizabeth, m pa konn vòlè non. M pa konn vòlè. E ti mari k ap pale, pa Elizabeth. Sa se lajan k depanse pou fè sa wi. Sa pa bay pou moun bwè tande pitit. Oh banm ta metel la wi. Kòman? Manzel bezwen manzel la, manzel bezwen manzel la. Manzel bezwen manzel la. Sa avèm. Lè m di w nèg sa pa eklere a, li fè m vin la, fè m abiye byen bèl, jan w wè m bèl lan la. Ti pouchon pou ou pitit. Jan l fè m abiye byen bèl nan la. Ti bouchon pou Elizabeth, ti bouchon pou Elizabeth. M gon bèl ti bouchon pou ou. Kite m pale avè l. Kite m pale avè l mawozo, nèg nan mòd. Non ou bwè l la wi. Alò ou gentan bwè wi. Antoulèka. Bon m pa konn si e genyen l pa genyen. Li genyen. Vwala Elizabeth, ou konnen si m te genyen m t ap fè bèl avè w, m t ap fè bèl ansanm avè w, men se zès la ki koute, se zès la ki koute. Gen moun ki pa jwenn li Elizabeth, gen moun ki pa jwenn li wi. Pito moun nan pa t jwenn li. Ou pa ou menm, ou pa ou menm ou vin la pou kont ou, ou pa gen mari, ou pa gen mari. Kòman? Kraze relasyon. Antoulèka cheri, sa menm si w pa genyen se vre, men ou pa ta fè m pran kalte Elizabeth, sa vle di ou pa bwè chokola? Nou pa t konnen m t ap vin la. Ou pa bwè chokola Elizabeth, ou pa bwè? Nou pa t konnen m t ap vini nan. E genyen m pa genyen Elizabeth, se genyen m pa genyen si m ka al vòlè, m ka al vòlè. Men w ta ba li lakay li. Men se yon bèl sipriz m fè l, m mennen l la nan espas la la. Ou ta ba l flè. M te ka fè l bwè l lakay la tou. Se paske m renmen l ki fè m mennen l ansanm avè m. Ou ta ban m nounou, si w ta ban m yon lòt chokola. Cheri, m pwomèt ou m ap ba ou l, men se li pa fè m wont. Ou p ap bwè? M p ap bwè menm. Si l pa bwè, si l pa bwè, nan ki chokola l ap bwè? Nan ki chokola? Nan ki chokola? Nan ki chokola? Epi men, ou konn sa k tiye m nan, li mennen m vin bwè chokola, li bwè chokola avan m wi. Kote l te la? Nan la casa d'esto? Wi. Antoulèka, lè w ap gade la byen bèl wi. Wi m wè la bèl vre wi. Li trè bèl. Men la bèl, la bèl wi. Se kòmsi dezi a te konnen m t ap abiye ble mari. Ou wè sa l fè? Ou wè sa l fè? Kanape yon ble mari. Se sa. Gad bwa pye makak la non. Menm jan avè w Elizabeth, menm jan, menm jan avè w ti mari, menm jan avè w. W ap fè m di Elizabeth nan plas ou. Apa l fin bwè tout chokola nèt. Se pou mwen l ye wi, se pou mwen l ye wi. Epi tou l voye pran. Jiskaprezan m ba ou ou pa vle pran, w ap fè, w ap monte mouda w, w ap monte mouda w. Mwen menm m p ap manje non, mwen menm. Mèsi Elizabeth, mèsi Elizabeth, mèsi, mèsi. Sa chokola 14 fevriye. A di w ap bwè l? Pa fè l wont. A di w ap bwè l? Se sa m konnen, nan moman an la gen moun ki pa jwenn sa. Ki pa jwenn li? Ou pa jwenn li, e sa m di w deja wi. Ou menm Elizabeth, ou menm ti mari, se kado. Ey, a genlè e respe toujou. Men wi. A twòp mwen bay sa vre. Mwen di m. An bagay koryas wi. An l fè chokola. Ban m gade nou. Monchè Elizabeth, ou te gen kontan pou te manje, ou pa t vle manje, ou te fè enbesil. Ou te fè enbesil. Mete rès bagay yo la. Ou mete rès bagay yo la, n ale, n ale. Lè m rive, m al lakay mwen. N ale, n ale, n ale. A di n ap kite bagay nou an la. Sa pa sa pa yon kado, tande, sa pa yon kado sou moun nan kòlèt syèl. Kòman? Kòman?